O, vwazen Tinòl, sa ou gen ou tris konsa papa? A, vwazen Filone o, peyi a ap di de jou an jou. Tout bagay ap monte e nou pa gen anyen k ap antre nan men nou kòm lajan. Yon ti biznis pou n ta fè, bon n pa gen ase lajan. O, ou pa tande pale de PLF, vwazen? Sa k PLF la, vwazen? Pyramide de la Liberté Financière. Moun sa yo, se moun ki bezwen lajan pou yo reyalize bèl pwojè wi yo vin ede. Paske nan mwens ke yon ane frè m, ak 5 dola ayisyen, sa nou rele 25 goud la, se 229 255 dola ayisyen l ap ba ou wi. Sa w di m la, vwazen? Kòb pou m fè yon bèl ti biznis wi. Kòman bagay sa fonksyone menm? Ann gad sa ansanm vwazen pa m. Nan pwojè piramid sa a gen 7 plan. Yon plan 5 dola, yon plan 20 dola, yon plan 100 dola, youn 500, youn 1000, youn 5000, pou rive nan dènye a ki se yon plan 28 000 dola. Sa k bèl la vwazen, tout plan gwo kòb ou tande m ap pale yo la a, se ti 5 dola a k ap fè w antre nan tout. E apre 5 dola sa a, ou p ap bay yon goud ankò. Okontrè se yo k ap ba ou de tanzantan. Ayayay! E bouch mwen ap kouri dlo wi vwazen. Men kòman l fonksyone vwazen. Lè w fèk antre, w ap antre nan plan 5 dola a. W ap peye 5 dola, epi lè w ap touche w ap jwenn 40 dola ki se 8 fwa 5 dola w la. Nan 40 dola ou touche a, w ap peye 5 dola frè. W ap rete 35 dola. 35 dola ou ret nan men w lan, w ap antre nan plan 20 dola a pou 20 dola, epi w ap ret 15 dola nan men w. Vwazen gade pou wè. 15 dola ou ret nan men w lan, non sèlman ou gentan tire 5 dola w la, men tou ou gentan fè 10 dola benefis pou met nan pòch ou. San n pa bliye 20 dola ki nan plan 20 dola a k ap travay. 20 dola ou te bay pou plan 20 dola a, lè w ap touche ladann li menm, w ap touche 160 dola ki se 8 fwa 20 dola. Nan 160 dola sa a, menm jan ak plan 5 dola a, w ap peye 20 dola frè. W ap bay 100 dola pou plan 100 dola a. W ap ret 40 dola ankò nan pòch ou pandan ou gen 100 dola k ap travay. Plan 100 dola a li menm, w ap touche 800 dola. W ap peye 100 dola frè, w ap antre nan sa 500 dola a, epi w ap ret 200 dola ankò nan pòch ou, san n pa bliye ou gen yon ti 500 dola k ap travay. Sa ap mache konsa jiskaske w rive nan plan 28 000 dola a, ladann w ap touche 224 000 dola, w ap peye 8000 dola frè. Kòm pa gen plan ankò apre plan sa a, donk ou p ap bezwen bay kòb ankò. W ap ret nan men w 216 000 dola. Se 216 000 dola sa a, lè w plis li ak ti kòb ou te gentan fè yo, k ap ba w 229 255 dola a. Ok vwazen, mwen konprann. Men kote moun sa yo pral jwenn 35 dola sa a pou yo met sou 5 dola m nan k ap fè yo ban m 40 dola a? Ebyen se la a pwoblèm nan ye vwazen. Paske pou w antre nan pwojè sa a, fò w ka mennen 2 moun dèyè w. Men, pa okipe w, mwen pral mete w klè. Ou sonje lè m te fèk kòmanse eksplike w la, mwen te pale w de piramid? Ebyen, men sa k piramid la. Lè w ap antre ladan l, ou antre nan jòn nan. Apre sa, w ap tonbe nan ble a. Apre sa, wouj la, epi pou tonbe nan vè la pou touche. Se sèl lè w fèk antre a, sa vle di lè w nan jòn nan w ap peye. Apre sa, ou p ap peye ni nan ble a, ni nan wouj la, ni nan vè la. Okontrè, lè w nan vè la, se touche w ap touche. Ann pran piramid sa a kòm egzanp. Lè Pòl te fèk antre, li te antre nan jòn nan. Se lè sa a li te bay 5 dola pa l la. Apre l fin pase nan ble, nan wouj, li rive nan vè la pou l touche, ebyen se 8 moun sa yo ki nan jòn nan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yo chak pral voye 5 dola bay Pòl, k ap fè Pòl touche 8 fwa 5 dola a, swa 40 dola ou sonje nou t ap eksplike w ap touche nan plan 5 dola a. Bon, ou montre m kote 40 dola a soti. Men lè m fin antre nan jòn nan, kòman m ap fè avanse pou m al tonbe nan vè la pou m touche? Men kòman sa fèt, vwazen pa m? Chak lè yon moun touche, w ap kite koulè ou te ye a pou w avanse nan lòt la pou w ka al touche. Ann pran egzanp piramid Pòl la ankò. Lè Pòl fin touche tout 40 dola l la, li soti nan piramid lan paske li fin touche, li kalifye pou l al nan plan ki vin apre a. Ebyen, piramid Pòl te ye a, lè yo fin retire Pòl, yo fann piramid sa a an de pati. Yon pati anlè, yon pati anba. Pati anlè a pral fè yon piramid, pati anba a pral fè yon lòt piramid. Si w gade byen, se Woje ki te nan wouj la. Ebyen nan nouvo a, l ap vin nan vè. Se li ki pral touche kounye a. Jan ak Mari ki te nan ble a vin avanse nan wouj nan nouvo a. Kendy, Yvon, Mika ak Junior ki te nan jòn yo ap avanse nan ble a kounye a. Se yo chak sa a ki vin nan ble a, an palan de Kendy, Yvon, Mika ak Junior ki pral envite 2 moun k ap bay 8 moun ki pral peye Woje. Epi lè Woje fin touche, sèk la ap divize ankò menm jan an. Sa k ap fè moun ki te nan wouj pral nan vè, moun ki te nan ble ap vin nan wouj, e moun ki te nan jòn ap vin nan ble. Tout moun ap avanse. Waw vwazen! Bagay la senp wi! Men vwazen, èske rive yon lè moun sa yo p ap kanpe bagay sa epi vòlè kòb nou yo? Non non vwazen, ou pa bezwen pè, paske yo p ap ka vòlè kòb moun yo. Epi l p ap bon pou yo tou si yo ta kanpe l. Ou si vwazen? vwazen? Wi vwazen, gade pou w wè. Ann pran egzanp piramid Pòl la ankò. Lè Pòl ap touche a, se li menm k ap di 8 moun ki nan jòn yo sou kisa pou yo voye kòb li a pou li. Sa vle di pa gen kòb ki pral nan men moun ki responsab pwojè a. Men moun k ap peye yo ap tou voye kòb la dirèk bay moun k ap touche a. Sèl ti kòb responsab yo ap fè, se ap frè yo. Pa egzanp 5 dola frè ki nan plan 5 dola a. E se sa k fè m di w yo p ap janm kanpe l la. Paske se nan ti frè yo yo fè ti kòb pa yo. Epi si w gade byen tou vwazen, moun k ap nan piramid ou ye a se moun ou konnen. Paske se twazyèm jenerasyon ki vin apre w la k ap peye w. Pa egzanp nan piramid Pòl la, de moun ki nan wouj yo se moun Pòl te envite yo. Kat moun ki nan ble yo se moun moun Pòl te envite yo. E uit moun ki nan jòn yo se moun moun Pòl te envite yo ki pral peye Pòl. Donk, w ap nan mitan fanmi w ak zanmi w. Ayayay vwazen, se yon bann zanmi m vre wi k ap nan piramid mwen ye a. Epi mwen p ap plede al chache moun vre non. Wi vwazen pa m. E sa k bèl la, de moun ou te jwenn lè w te nan plan 5 dola a, se yo menm k ap swiv ou nan tout lòt plan yo. Sa vle di depi w te gentan jwenn de moun pa w yo, se chita w ap chita epi tann chak lè w ap touche pou jis ou rive nan gwo lo a. Epi mwen manke pa di w sa vwazen, lè w fin antre nan plan 5 dola a, si w ta fin bay kòb la lè w nan jòn nan epi lè w rive nan ble a ou pa ka jwenn de moun pa w yo, y ap fè yon moun ranplase w pou pwojè a ka pa mize. Men pou moun sa a pran plas ou a, l ap remèt ou kòb ou te bay la. Sa vle di ak pwojè sa a ou pa ka pèdi, men se fè w ap fè vwazen. Oh Jezi papa, gad jan m delivre non ane sa a. Men PLF vin delivre moun ki bezwen kòb pou reyalize bèl ti pwojè yo wi. Vwazen, ou pran twòp tan wi pou di m kòman pou m antre nan piramid sa a. W ap jis aksepte envitasyon yon moun fè w.